tèlman rayi lè lapli bare m dèyè moto. M rayi mouye. M renmen mouye. Mouye. Èske w ka di nou kisa pou yon moun fè w pou w mouye lè w ap fè bagay? Si w konnen. Gaël, ma chère. Ah, Gaël, ma chère! Kisa pou yon nèg fè w pou w mouye? Pwent de pwent tete m. N ap pale de mouye, de lè chouchoun nan mouye lè w pral fè bagay. Eksplike m fenomèn sa a, Dòk. Kisa ki mouye? Ofèt, se yon bagay fizyolojik. Sa m antann pa fizyolojik, se ke se yon bagay natirèl ki lye a vini fè bagay la. Donk se pa anyen danòmal. Laplipa de fi yo, an jeneral, yo mouye avan yon rapò seksyèl. Sa pa vle di ke se tout ki mouye, men nanpèch, li swetab ke moun nan byen mouye pou fasilite rapò seksyèl la. Se kòmsi ta di w mouye a, li vin sèvi de librifyan ki fasilite penetrasyon peni an. Ki karakteristik mouye sa a, ki karakteristik likid sa a, nou konnen chouchoun nan li gonfle, klitoris lan ap lanmbada, ou konprann, fin wè mò, ki jan likid sa a ye? Bon, ofèt, se yon likid ki vini o moman ke preparatif ak seksyèl lan kòmanse ap tanmen. E mouye sa a, se yon mouye ki dèfwa ti pe glise, gluant, ou konprann, ki pa fòseman trè epè, men lè w manyen l, ou wè se yon bagay ki glise. Donk, li antre vrèman nan lojik tèm librifikasyon nou konn ap pale a. Kisa w fè lè w pa mouye? Sa m fè? M jis reziyen m, m satisfè moun nan. Oh! Sa vle di w reziyen w pa mouye ou menm pou satisfè moun nan? Wi, depi peni an pa twò gwo. Li pran l sèk kou ke pen. Gen de nèg ki estime ke chouchoun nan twò glise, fò l sere, fò l sèk. Mouye an se yon fenomèn m te ka di fizyolojik. Byen antandi, gen de moun ki kapab pi mouye pase yon lòt. Tout lè fwa ke sitiyasyon an ta parèt egzajere, li ta bon ke fi an konsilte yon jinekològ oubyen yon seksològ pou wè dan kèl mezi yo kapab verifye èske se yon pwoblèm ki fè ke sa konsa ou pa. Nou konn konsiy nan deja, n ap swiv ti flèch yo. Paske la mwen pral kot doktè Vitalerne. Pou mouye le pli souvan, il fo ke mesye yo ka bay yon ti atansyon espesyal a. Èske nou tande? Mesye k ap prepare. Preparatif. Wi, k ap prepare, oh, m pral kraze chita w. Bon, se ipè vyolan, nèg la di m pral kraze chita w. Ah wi, alò ke se du plaisir. Tout à fait. Écoute, il faut que son plaisir des deux côtés, quoi. Des deux côtés. E ke osi, medam yo konn kò yo tou, e ke akonpanye mesye yo tou nan preliminè sa, pou mesye yo konn ki wout pou yo fè pou yo jwenn chimen paradi a. Chimen paradi a, tout à fait, tout à fait. Donk preliminè lan se tout sa k ap prepare anvan sèks lan. Ekout, dèfwa se ka kominikasyon tou. Wi, se pa fòseman yon ti kout fil, yon ti kout fil. Wi, tout bagay sa yo antre, se youn antre nan lòt. Sa vle di fi a aksepte, fi a aksepte, sa vle di gon apèl ki fèt. Wi, wi, tou lè de vle fè bagay la. Se sa, tou lè de vle. Sa se yon bagay ki enpòtan e kapital pou yon bon fonksyònman seksyèl. Sa konn rive ke ou mouye, alò, ou anvi fè bagay epi nèg la pa rive ou fè w mouye. Bon, sa m te gen an te konn mete m sou sa. Ou pa gen anyen ankò? M gen wi, men yo pa bay gou. Yo pa bay gou, ce sont des bluffeurs, mayè. Lè fi an pa mouye, sa vle di li konn pa sou sa? Sa pa vle di sa pou otan. Wi, paske sa konn rive ke ou sou sa. Tout à fait. Epi ke mouye an pa swiv. Rivyè w sèch. Exactement. Donk, se la rezon pou lakèl, lè sa ta rive, li enpòtan ke fi an konsilte yon moun ki nan domèn nan, ki ka akonpanye l, ki pou di l men ki solisyon l ka pote a sa. de fason aske lè rapò seksyèl la vini pou fèt, pou l pa on difikilte, pou l pa on galè, kwa, an kèlke sòt. Ok, mesye, èske nou konn kisa pou nou fè pou nou fè yon fanm mouye? Oh, 77 kout lang 100 bave. Nou rankontre anpil jèn nan lari ki pa vrèman fè yon diferans ant mouye epi voye. M pral fè w mouye nèt bay dlo dinepa. Ou wè lè l wè l tankou lè l dinepa l gon mòd li tranble konsa. Li gon lè l fini epi l lage kò l atè plat. Gen mouye gen voye. Tout bagay depi w. Oh depi w mouye w ap voye. Si tu mouilles tu voyes. Si tu mouilles tu voyes, c'est le principe. E voye se moman w ap vini, se kote ki w ap ateri, w ap ateri, se sa, se pati final la. Pati final la, kote w al kore Bondye, ok? E mouye a. Se sa. E mouye a, se librifikasyon, se anvan. Anvan penetrasyon an, donk se de fenomèn nòmal ki manifeste pou fasilite ak seksyèl la. Paske medam, Mouye a natirèl. Natirèl. Oh, pa fouye l pi fon. Kilè w fè planing nan pitit? Sonje pataje, kite kòmantè, e menm voye kesyon pèsonèl ou nan mesaj prive sou paj la. Ekip Djanm lan ap twò kontan ede w.